Enben, kòm ou te di m, ou pa p rete. Mèsi anpil wi, men m p ap rete non. Bon, si w wè, si toutfwa ou wè Melissa w a salye l pou mwen pase m pa ret kwè m ap deplase kounye a la menm pase ou konnen. Depi nèg fin fè ti manje, ou fin manje, fò w fè ti dòmi. Mezanmi, fò w repoze kò a vre pou manje a byen dijere. Poko dèd, w a salye l pou mwen, silvouplè. Enben pa gen pwoblèm non, m ap fè sa wi. Dakò. Enben repoze kò w. Monchè, m ap tou felisite w yon fwa tou wi menn. Se la m ap imajine lè yon nèg pa gen fanm menn. Gade bèl ti manje w fè la menn. Kote mwen m ka fè bagay sa yo menn. Monchè, m ap felisite w wi menn, m p ap rete non menn, m ap prale wi. Enben pa gen pwoblèm. Bon ou konnen, dèfwa bagay yo mande pou reflechi tou, ou konprann? Wi monchè. Ya. Enben w a rantre bagay yo paske mwen m pa rete non. Ya, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm non. Madanm mwen menm sou mwen depi w wè nou ale la cheri, depi w wè nou ale la ou gentan konnen kòman peyi yo ye. Eze, gade, ou wè mwen, a mwen mwen mèt Trezo pa la yon gwo sak diri. An di poko pran pi fini menm. A vle di jan bagay la ye la madanm marye, n ap jwenn manje kri, n ap jwenn manje kui. To. Madanm marye moute la pa yon bèy zizi k ap fèt la. Se yon kesyon de diri bagay k ap regle la. Talè, e si w rive w pa jwenn anyen, sa w ap fè? Si m rive m pa, non m pa ka pa jwenn. Imajine w. Nou travay, mete la pou l ou pa ka pa ou pa ka pa y pran. Kilè l ye la? Li pa nan 3 zè yo? L di nan 3 zè yo. Fò ta pa gen diri sou tab, l di diri gentan fin ki gen diri sou tab. Ou konn lè. Non, ou konnen nan bèy nan solèy la m gade lè madanm mwen. M wè jan bèy yo ap fonksyone. Tonton gen gwo sak diri lakay. M ap pale w de bagay sa kounye a la w di m bagay. Ou pale w voras twòp. Woule gade son ti zo king kong mouri. Ou pa janm grangou. Ou pa janm pale de grangou menm. Ou pa janm grangou menm. Oh. Bon tonton li, bon tonton sa li li m pa konprann li menm. Epa li tonbe nan lave tou. Bon ou pa ka chache yon vye fanm pou li. Non rad sa bon men mwen soutyen mesye marye. Soutyen. Kèk soutyen a, kèk soutyen a ex a li dwe sonje. Ou wè, ou wè vin lave, ap vin pran pòs bagay, menm kivèt la, ou wè. Ou la la tonton li bon nèt, li fè manje li lave. Lakwa plen rad, lakwa gen kivèt. Bon, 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 bon. Menm kilòt yo la. Bon, bon. An mwen mèt dezan. Bon. Ou wè sa m ap di w la? Bon. Bon. An mwen mèt dezan. Oye. Wa te vini, wa te vini. Vizit touris, vizit touris. Menm lè nou pa wè vre. Wa wè se kòm vizit touris sa. Menm lè nou pa wè vre. Kòman nou ye? Ki bon vant nou pa byen menm. M wè n ap vini nou kè nou an jwa papa. Sa k pase? Non, ou konnen nou te wè bagay yo tou, ou konnen antèn an nou wo, nou te wè bagay k ap pase tou, ou konprann. Ah, ou gen antèn kounye a? Nou te wè. Ou chèn radyo oubyen? E se, men m di w, men tou ou fin fè ou fin bay kòmsi bagay sa yo, epi lakou a sal konsa? Lè w ap pale, fè atansyon bouch ou tande papa. Bon, men, m ap bale pou ou. Gade, tanpri silvouplè wi. M ap bale, m ap bale pou ou, pa enkyete w. Mezanmi men. E pa tout lè, e pa tout lè pou m ka rete nan bay debouya, ki sesi sela menm. Tonton m sipoze te netwaye lakou a lontan. E pa vre mesye marye. Men moun nan fatige. Moun nan fatige la. Gade, si son bagay nou vin di m, di mwen epi pou n ale tande. Sa ta pral di w la? Sa ta pral di w la? Nou jis gon, nou jis gon on pwen de kòmansman. On pwen de kòmansman men sa n ap di w la li la deja. Nou alimèt wi mesye marye pou nou ka. Pou nou ka boule fatra bay sa yo la, nou ap kite bay sa yo la menm. Gade pito bay, pito bay pwen final la. Pran alimèt, pran alimèt. Tande, bay pwen final la olye kòmansman. Nou kòmanse nan, kòman di sa, konklizyon, devlòpman. An non, nou pa kòmanse nan konklizyon an avan. Pwoblèm yo miltip. Tonton m galimèt. Wi madanm marye. Bagay bagay la e bon wi map baw ladan. Map baw ladan. Madanm marye sanble sa byen nou sanble sa byen pwoblèm la m toujou gavo la. Lè wap sanble yon dife. Nou pa ka vin wè tonton nou epi. Epi pou nou pa fè ti travay pou li, nou mezanmi. E sak pase nou jodi a? Bon, vwazinaj yo pa bon pwoblèm pou li. Yo k fin ak li, yo k fin ak li la kon konsa wi. Yo k fin ak li la kon konsa. Pa sèvi ak bagay sa k rele vwazinaj. Vwazinaj yo ap di. E la fè. Pa rete n ti fè a tonton. Depi nèg la pa gen manje, li pa gen kòb pou li fè manje, li rete la. Ou pa wè de vwazinaj, yo la pou yo asiste. Yo la pou yo asiste, men bagay la tankou kòmsi se bagay y ap vin bay. Non, madanm, ou pa sanble bagay sa byen, mizè fanm pa lou. On ti fè chabon toujou ap pran tan, toujou ap pran 15 an pou fè bon bagay la. A yn kondisyon m pa mande nou sèvis. Non, non, ou pa bezwen mande nou sèvis tonton, en. Dèyè nou dwe w sa, wi. E fanmi nan fanmi nan nou e nou dwe w sa. Oh, pou depi nou marye, pou depi nou, epi nou, jodi a la nou dwe m sa. Ah, nou dwe w sa tonton. Wa, nou pa pwoblèm ak sa. May, may, boule bay, boule bay yo vre, zanmi. Eh, ou pa bezwen mwen anyen. Ou te mèt di m trake lwil la pou ou, m t ap fè l pou ou. Ou mèt chita tankou s on wa, chita tankou s on prens. M ap jere tout bagay pou ou, tonton, ou fatige. Ou fatige. Madanm, ou pa wè tonton fatige vre? Wi. Mezanmi! Gade, fèt atansyon, gen seri de vye rad ki tann nan lakou a. Men tonton, m ap gade m wè soutyen, m wè soutyen nan lakou a. Non, gen nan yo se pou vwazin nan yo. Ou lave soutyen pou vwazin? Vwazin sa deja pa ba moun manje deja, w ap lave soutyen pou vwazin? Sa misye gen la maten an? M lave, gade li lave li la pa. Ah, ok, yo melanje. Eskize! Eskize tonton! W ap brile wi tonton. Ah, m pa, m pa, m pa. Kòm m ap di nou pa bale, m wè nou kontinye ap bale. Se yon sèvis nou rann ou wi tonton. Men mezanmi, madanm Mayi. Yon sèvis. Nou pa chita la sa tankou nou nan kont. Ou wè lòt jou, lòt jou, li fout mwen kèk kout bwa bò djòl, wi. Èske se pa ou ki koz? Èske se pa ou ki koz? Ah, m pa t ap janm nan kont ansanm ak tonton. Men mezanmi. Ala de istwa nou veye. Antouka, madanm Mayi, n ap byen boule sa yo. Ou menm tou fon kou entèlijan. Ou wè m gentan bale, ou gentan pran w nan pran alimèt pou mande dife a. Enben, si toutfwa n ap fè netwayaj, enben. Ese! Ou fè m ap ri anpil la vre. Si toutfwa n ap fè netwayaj, enben, m pa wè rezon pou n te kite kivèt la la, epi bèy sa yo la, recho. Recho a pa gen pwoblèm, recho a ka la, se. Recho a gen yon bèy manje ladan pou bay. Sa kivèt bèy sa m ta retire. Fèt atansyon, fon ti tan tande papa, recho a silvouplè, si w te ka pran mete anndan, paske pou depi m fin kit sa la, se trip ki te la ki t ap manje ki fè w wè recho a pa t gentan rantre deja. Tanpri silvouplè, si w ap rann mwen yon sèvis, Bon m di w moun sa yo malfektè yo ye. Bon m di w moun sa yo malfektè. Moun nan fè moun ap rann li sèvis. Ap rann, ou konnen m konn rann moun sèvis konsa konsa, san m pa wè manje, san m pa wè anyen. An m panse recho a gen, m panse bèy la gen manje ladan madanm marye. M panse bèy la gen manje ladan ma, meyy. Vye sos sa yon vye tomat. E pou sa nou t ap redi la, enben tanpri silvouplè mèsi, m ap fin kontinye fè travay mwen. Madanm nan wè kòman moun nan wè, wè kòman moun nan, ki kè yon moun gen pou l ap pase ak. Moun nan pase ak gwo sak diri kounye a l ap fè manje ti fanmi an ye, ti fanmi an ye wi pa ka fann kite moun. Kòman? Kòman?